Jay. Kò m fè m mal, cheri. Mwen travay twòp. Travay twòp. Ou sot malmennen m la. M tèt chaje. An palan de sa bebe, ou konnen demen si Dye ve 14 fevriye? M raple w. Pou mennen m sòti pou achte chokola ban m. Paske tout ti medam yo ki t ap choute sou mwen, oh, mennaj yo ap achte chokola ba yo, yo pral nan gran restoran. Kamera w pou di sa tou. Si ou m ap pale avèk fanm nan de yon lòt bagay, Karamèl tonbe nan bagay chokola mesye. Wè fanm. Sa m ta fè la, sa m ta fè la? Ok, ok, m konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè. M pral kreye yon plan pou m nan diskisyon avè l, pou m pa ba l chokola. M konn sa m pral fè. Cheri, peye m telefòn ou an. M pa renmen sou li non. Non cheri, ou bay m ap gade, pa anyen. E pa anyen bebe. Kiyès ki rele James lan cheri? Kiyès ki rele James lan? Yon zanmi m. Yon zanmi w li ye? Wi, nou te lekòl depi. Epi konsa w te ka avèl cheri? Bebe. Oh, sa pa anyen non si moun di bebe a mòl. Oh, konsa w te ka yon moun bebe a mòl? Men cheri son zanmi m li ye. Kijan son zanmi w ap ekri avèl, ou pa janm ekri bebe a mòl ansanm avè m non. Oh, kisa bebe m pa janm ekri a mòl. Ou pa janm di m bebe, ou pa janm di m a mòl non. Ta poukisa diskisyon sa la? Bebe son zanmi m li ye, ou wè son zanmi m li ye. Kòm 14 fevriye pou chokola, wa ekri misye rele l bebe a mòl pou pot chokola pou ou. Oh.